nouvèl menm? Sa k pase menm nan baz? Konnen, n ap bay kou, n ap pran kou. Bagay yo konsa yo ye, frè. Kòman w ap moute medam yo menm? Kòman w ap moute medam yo? M pa ba w manti. Chak jou n fè li, frè. Ah, baz mwen, m p ap ba w manti non, baz mwen. Nan moman la, afè blòdè m ap rete san rete, baz. Wouy! Frè. Oh, sa k gen la, frè? Ah, nan men w li ye, papa. E poze, sa k gen menm? Nan men nou, kòman nan men nou? Yo. Monchè, w fè, e ou vin jwenn, e ou pou premye tan, monchè, kòman w avan, e papa. Yo, ou pa gen fanm menm. Gade yon nèg mesye. Yo, bon, chak jou m nan zòn nan la, m pa janm tande non fè bri avèk yon fanm nan zòn nan menm non, frè. Sa ka rive mesye, chak nèg gon vi menn. M gen dwa chwazi vi selibatè a mwen. Alò, selibatè pa w la, m p ap ba w manti, selibatè pa w la dwòl anpil wi freo. Se chwazi ou chwazi selibatè ou dimwens fanm ou pa jwenn ou dimwens, di m non. Yo! Petèt o ka ou moun ap viv ou pa konn vi moun nan menn. Ou wè tèt mwen menn. Mwen separe nou pou cheve. Ah non, ou pa gen cheve wi. Sa k pase w menm? E kou fanm ban mwen konsa, m gen dwa kounya chwazi. M gen dwa kounya chwazi menn. Pase m santi m plis alèz nan vi ke m ap mennen an kounya menn. Ou wè sa m di w la? Pase mesye, ban m di nou yon bagay, ou wè m pou kont mwen la m alèz. Ou wè sa m di w la? Menm E m pa gen, m ka fè jounen m pa al sou WhatsApp, m pa gen moun k ap nwi m, m pa gen moun k ap anmègde m ki pral di m oh epa m pa ekri l, bagay sa yo. Yo, m santi m, m santi m plis alèz menn. Ou wè sa m di w la? Non, m santi w alèz vrèman paske. Sa vle di tout depans yo, tout depans yo fèt nan chan pou ou sèlman. Yo di m fè tout vi w nan bat laponyèt. Kounye a papa, pawòl la pale frè. Antouka, antouka, antouka mesye, si m pa nan masisi e m selibatè, fò m ta gon bagay pou m distrè m. M gen dwa chwazi fi laponyèt la menn. Ou wè sa m di w la? Mwen renmen fason w pale a paske ou bay verite a. Vi a e konnen, vi a e konnen nou gen dwa pa, nou pa konn vi a mesye. Ou wè sa m di w la? Nou menm nou gen dwa chaje fanm nou santi n alèz. Vi pa w la diferan. Men mwen Vi pa w la diferan. M chwazi viv vi m pezib. Mesye, m gen 3 zan ap viv bò isi a, m pa janm tande yon bri fèt menm non baz. Monchè, bòdè, kite m, kite m viv konsa tande. Olye ke m al chache yon chay met sou tèt mwen ki twòp pou mwen, kite m viv konsa. Men lè yon chay, lè w met yon chay sou tèt ou l twòp pou ou, sa w fè? Gen chay ou mete ki difisil a depoze. Baz fè menm jan avè m. Fè menm jan avè m. Ou pa wè chak jou mwen m fon fi, ou pa kapab m lèse w. Ki pwoblèm mwen genyen? Sa ka rive, sa ka rive vi pa w, ou chwazi viv konsa menm. Men mwen menm sa ka rive. Vi pa w la diferan. Vi pa m bòdè m chwazi. Yo, kounye m kounye m pran kòb pou m okipe fanm. Monchè, fanm yo okipe gason tou wi baz. E fanm yo gon sèl modpas kounye a papa, kòb biyè a frè m. Depi ou pa gen kòb biyè a, plas ou pa la tonton. Mwen monchè kòb biyè a pa egziste pou mwen. Mwen depi m la m gen moun m ap frape moun, afè kòb biyè a m pa tande l. Nan bouch ou m tande l mesye. Nan lavi, nan lavi mèt la fò w pa presipite. Ou wè sa m di w la? Sa ka rive, mwen menm se pa paske m pa renmen fi, se pa paske m santi m alèz san fi non. Men m chwazi viv yon vi menn yo pou m pa al nan pwoblèm a moun, ap kesyon jalouzi, bagay, ke kè m poko prè pou bagay sa yo menn. Ou wè sa m di w la? M pa konprann non. Sa w di a e reyalite. Mwen menm m deside viv vi m menn. Alafen, alafen lè m vin jwenn yon moun menn, ki ka fè vi ansanm avè m, lè sa mwen m ap chwazi l. Ya, si w pa gentan mouri. Anben ok frè. Anben ok sou. Konprann? Yo. Istwa misye menn. Misye fini monchè. M gen 3 zan ap viv bò isi a bòs. M pa janm tande yon bri fèt non avèk misye non baz. Baz mwen m byen misye. Ki chaje jèn ti fanm nan zòn nan. M byen misye m pa janm tande non misye menm. Non fi baz m pa te bay sa menm. Misye dwòl anpil menn. Lap pale baz selibatè. Wè, wè tèt misye kale tou. Misye pran anpil zoklo wi frè. Misye blanchi pa fòs wi menn. Misye pran anpil zoklo wi zo. Pi gran ke misye men misye blanchi nèt wi menn. Gèt misye. Alon pwoblèm pou nèg.